Se vandredi 26 desanm, mwen nan mache Kanperen men nan yon mache espesyal, se nan mache bèf. Nou konnen nan moman sa se fèt fen dane, donk e 31 desanm se moman kòltiz ki rive, donk anpil moun vin vann bèf. Donk nou rive nan mache enpe an reta, men si w ap gade, w ap gade ou wè anpil anpil bèf ki genyen, donk sou mache a jiskaprezan. E ankò mache 31 an pral pi rich ankò, donk an bèf. M konnen ke sitou nou menm k ap viv o nivo entènasyonal, moun ki lwen peyi Dayiti yo, nou renmen wè jan de videyo sa a. Donk, pou se, ansanm avèk nou, m pral fè yon vizit nan mache e bèf la jodi a, ki se vandredi 26 desanm 2025. Si n ap gade la, sa se ke maten an m te gen anpil anpil kabrit, men èske se vann yo gentan vann oubyen mache a pa bon yo tounen avèk yo? Donk, te gen anpil anpil kabrit, gen anpil bèf. Maten an, te ekstraòdinè, m te wè bèf ki te gen la, m ap mande si se achte yo gentan achte yo. Donk, m ap mande nou pou nou gade videyo a e pa bliye abòne, like epi pataje videyo ke mwen ap poste yo. Mèsi. Ankò mwen resalye nou, kòm m te di nou nan mache Kanperen, donk ki se jodi a 26 desanm 2025, kote ke m vin nan mache bèf la, epi gen anpil kabrit tou. Gen anpil kabrit tou, si n ap gade, maten an mache a te vrèman ranpli. Men jodi a m rankontre avèk yon machann, donk jeneralman yo rele yo pakotiyè, ke m ap salye. Kòman w ye nèg mwen? Anfòm, wi. Anfòm, anfòm. Kòman mache a ye pou ou? Ah, mache a pa tèlman byen. Sa k pase? Ou di mache a pa byen. Sa k pase menm? Ah, mwen pa gen machann vin achte non. Yo pa achte? Kòman ou te gen, ou te vin ak plizyè kabrit? Non, m te vini ansanm avèk 3. 3 kabrit, men konbyen ou vann ladan yo? M vann youn ladan. Youn, ok. E se nan ki pri ou kapab vann yon kabrit konsa yo? Se te yon bèl kabrit? Wi, yon bèl kabrit. Li pa tèlman gwo. Ou nan yon 2 goud, 2 goud edmi avè l, non? Non, 2008. An 2008? Enben, pa move. Non, non. E, ok. Ou lontan nan biznis kabrit la? Anpil. Se sèl kabrit la ou fè, ou pa fè mouton tou? Wi, m fè mouton. Ou fè mouton tou? Donk se byen. Donk, ke n ap gade la, m ap pale avè w. Non w deja se? Lixama Jean Deniel. Lixama Jean Deniel, bon, ou ka soti peyi a? Non, mwen soti Boula. Boula, Boula se sou ki komin? Sou Tòbèk. Ah, sou Tòbèk, donk se Boula. Ya. Donk ou grandi donk nan biznis. Sa vle di ke donk ou se achte kabrit, revann. Wi, wi. Premye mache ou fè, ou fè tout mache, ou fè Disis? M fè Disis ak Kanperen. Disis ak Kanperen ou fè. Dakò, dakò. M pako al Disis non, genlè se madi m pral fè yon vizite Disis. Dakò, men bèf la ou pa ladan ou menm? Non, m pa nan bèf. Ou pa nan bèf, ou pa nan bèf. Men kabrit sa yo, lòt 2 kabrit ki rete yo, se pri a k pa mache? Pri a k pa mache. Dakò, kot kabrit ou rete la? Men youn kouche, men youn kouche. Sa yon mal? Sa yon mal. Oh, sa yon bèl mal. Fè yon zoom sou mal kabrit sa pou mwen. Yon bèl mal kabrit. Ban m yon bagay. Ok. Ok, yon bèl bouk kabrit. Yon bèl mal kabrit. E yon mal kabrit konsa, konbyen l gen ladan? Bon, bon, ou konnen, ka bay yon 4 edmi. 4 edmi? Ya. Kabrit la chè anpil? Anpil, anpil, anpil. Oh, 4500 dola? Men, sa vle di, sa se pou m mande w, mwen ka konkli. Ok, ok. Dakò. Ya. Bon, Luxama. Wi. E, sa vle di ou konn vin nan mache ak anpil kabrit? Wi, anpil, anpil. Anpil, anpil kabrit. Men maten an m te wè anpil bèf, m wè mache a gentan vid. Èske se vann yo vann yo? Mache bèf la ta sipoze pi cho wi. Bon, mache a cho wi paske te gen anpil bèf. Anpil bèf. Èske bèf la ou panse, bon, e nan menm domèn nan ou ye, nan domèn e moun k ap vann, m kapab di betay, kòman ou wè mache bèf la? Bèf yo, bèf chè kounya? Bon, depi e bèf pou eskwad la, mache chè. Ok, ok, ok. Paske ou konnen, kounya, tout gwo bèf yo pa tèlman vann, men se bèf ki kòmsi la ki manke, ki piti. Ok. Kòm m te ka di ki mazora. E reyalizatè, kameramann mwen, yon zoom sou yon bèf konsa. Kounya la, m panse ke w nan kòltiz, yon bèf konsa, konbyen l kapab gen ladan? Bon, bèf sa, yo pa ba w li pou 15 non. Yo pa ba w li pou 15 mil? Non. Ok, ok, ok. Sa vle di l kapab gen yon 16.5, yon 16, 16.5, 17. Vwala. Paske m wè l byen plen, l byen anfòm. Li byen anfòm. Sa k fè w wè sa kanpe la toujou, se paske li mechan. Ah, li mechan? Li mechan anpil. Sa vle di ke moun yo pè achte l? Yo pè achte l. Ok, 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 ok. Donk se byen, kòm m di nou, ansanm avèk nou, m ap vizite mache Kanperen, ki se jodi a nou konnen se yon mache ki trè trè enpòtan, se dènye vandredi nan mwa desanm nan, espesyalman, m pèmèt nou fè yon vizit nan mache bèf la. Poukisa? Nou konnen ke 31 desanm se pral moman kòltiz, anpil moun vin achte bèf, gen moun ki nan mityèl, moun ki nan eskwad, yo vin achte bèf pou yo kapab ale tiye nan kòltiz. Donk se la rezon pou lakèl mwen nan mache sa a. E m pwofite fè nou fè yon vizit, sitou pou moun ki o nivo dyaspora a. M konnen nou gen anpil nostalji de Ayiti. Nou gen anpil nostalji de Kanperen. Nou ta renmen vin pase fèt fen dane an fanmi, vin ouvri kay lakay nou pou nou viv. Men sitiyasyon peyi a, ensekirite bloke nou nan peyi etranje. E m konnen nou nan fredi. Donk videyo sa se pou nou, nou menm ki lwen peyi Dayiti, nou menm ki lwen Kanperen. Mwen voye videyo sa pou nou, pou m montre nou ke gen anpil nan Kanperen, gen anpil nan moun k ap panse ak nou, ki rete konekte avèk nou. E m tou rankontre avèk frè sa a, ki se frè Luxama, li menm, li nan domèn, m kapab di biznis li se achte kabrit revann. Jodi a, li te vin avèk 3 kabrit, se youn ki vann sèlman. M ap gade bèl mal kabrit sa, kòm m te di w, se pou li, li an vant. Donk, pri l mande pou li, se 4.5, 4500 dola. Men, nan dènye pri l di m, li p ap vann li pi piti ke, m kapab di, 3600 dola. Donk, mete vyann kabrit nan asyèt kounya a, se pa yon bagay ki fasil. Se sa k fè, m envite nou, nou menm ki lwen peyi Dayiti, nou gen anpil tè, se envesti nan elvaj. Envesti nan elvaj, nou envesti nan agrikilti. Paske gen anpil dyaspora, yo kòmanse, yo konn sa, Luxama kòmanse. Nèg yo lòt bò. Gen nèg m konnen chak fen mwa l achte yon bèf wi. Anpil, anpil. Wi, chak fen mwa l voye achte yon bèf. Wi. Wi. Bon, gen anpil bò lakay la, yo pa ret tann, yo pa ret tann mwa. Ok. Yo pa ret tann mwa. Ok. Konbyen semèn la, yo voye achte bèf. Ok. Yo achte bèf pou yo gen fèm yo. Donk moun sa yo, donk, y ap vini la, lè yo p ap konnen mesye sa yo p ap bay tout tan yo Ozetazini. Yo p ap bay tout tan yo Kanada, lè yo vini pou yo vin kontinye fè, m kapab di dènye tan yo, lè sa yo gen fèm yo k ap ba yo, gen bèf k ap ba yo lèt, yo gen kabrit pou yo manje, yo gen poul pou yo manje, yo gen ze pou yo manje, yo kòmanse prepare retou yo, prepare, m kapab di, retrèt yo an Ayiti. Donk se trè trè byen. Donk Luxama, wi, wi. Wi. Mwen, m ta renmen peyi a chanje. M ta renmen peyi a chanje paske nan tan lontan lè m te konn vin vann bèt la, e si m ta vin vann yon 4, 5 bèt, 6 bèt yo, petèt m ka tounen ak youn, men gen de lè m tounen ak tout, gen de lè m vann tout. Ok, ok. Wi, men m ta renmen yon lòt chanjman nan peyi a. Bon, Luxama, Wi, wi. Ki epòk kabrit la pi chè? Kòmsi kabrit la, sa vle di ke vant lan non sèlman li cho, gen anpil demann, ki epòk? 24 desanm. 24 desanm. 31 Men sa k pase ke kounye a la, ke kabrit la, e vant lan yon ti jan lan? Èske se dyaspora k pa antre? Pa gen dyaspora antre paske ou konnen bandi yo bloke peyi a, bandi yo bloke peyi a. Men ki mesaj ou voye pou moun sa yo ki bloke peyi a? Ebyen, nèg sa yo ki bloke peyi a, bon, m ta swete yo pou yo ba peyi a yon souf. Ok. Paske nou tout se Ayisyen nou ye. Ok, ok, ok. Nou ta renmen peyi a gon souf. Ok, ok. Leta, pou leta ta fè nèg yo ba peyi a yon souf. Ok, pou leta asime responsabilite l tou, nou bezwen stabilite, nou bezwen lapè pou peyi a kapab dekole. Donk se trè trè byen sa, se mesaj ke Luxama ki se yon pakotiyè, se yon jèn gason ki nan biznis kabrit, li fè 2 mache, sa vle di li fè mache Disis epi mache Kanperen, kote l ap brase. Donk se byen, kontinye Luxama. Dans l'avenir, m ta renmen wè w nan elvaj la tou. Èske si w ta jwenn yon moun ki ta ede w sou rezo a, ou pa ta kontan? Anpil, anpil, anpil. Si w ta jwenn yon moun ta ede w grandi biznis lan, vin gen plis kabrit k ap vann, èske w pa ta renmen sa? Vwala, m ta renmen sa, wi. Ok. Enben, ou ka toujou kite nimewo telefòn ou sou rezo, ou pa konn sa k ka pase. Bon, telefòn mwen pèdi. Ah, ok. Men fò w gen yon telefòn, monchè. Ou pa ka nan biznis ou pa gen yon telefòn, nèg mwen. Non, li pa pèdi lontan, non. Ah, ok. Ou konnen bagay yo pa osi fasil. Gade yon towo. Fè yon zoom sou towo sa pou mwen. Gade yon towo bèf nan mache a, mesye. Konbyen kòb towo sa ka gen ladan? Bon, towo sa. Konbyen kòb towo sa ka gen ladan? Towo sa ka, bon, towo sa, li gen kòb ladan l, wi. Yo pa ba, e bèf ki ka rive nan 40 mil dola. 40 mil dola, e pa yon ti towo, mesye. Oh, 40 mil. Towo a towo. Wi, anpil, anpil. Towo a towo, man. Anpil. Ya. Men wi. On bèl towo li ye. Men wi. Nan ki zòn towo sa ka soti? Bon, jan mwen ye la, m pa konn, li ka sot kare, men jan mwen ye la, se nèg Achille k achte l. Ah, nèg Achille k achte l. Ya. Achille li menm, se sou Tòbèk li ye? Wi, wi, se sou Tòbèk. Sou zòn Tòbèk. Donk se sou Tòbèk li ye. Sou komin Tòbèk. Ok. Donk se nan mache Kanperen m ye, nan mache kote k vann bèf, sitou jodi a, nou konnen se fen dane, 31 desanm ann Ayiti, kote moun yo pral kòmanse touye bèf, paske nou konnen anpil eskwad moun ki nan kòltiz, yo mete ansanm nan espri de mityalite, de konvivyalite, pou yo kapab tiye bèf ansanm, pou kapab separe. Donk se konsa nòmalman sa ye. M te vin gade, foure je w gade, e m te vin pèmèt ou tou, ou menm ki sou rezo a, vizite ansanm avèk mwen mache Kanperen, sitou mache bèf la. Kote ke m t ap fè yon ti koze avèk mesye Luxama, ki se yon pakotiyè, ki nan kesyon, m kapab di, vant, acha e vant kabrit, ke m t ap fè yon ti pale avèk li, ki soti sitwayen sa li menm, ki soti nan zòn E Tòbèk, katye ankò, Luxama? Boulard. Boulard. Se nan zòn Boulard ke l soti, dakò. Nan zòn Boulard. Fè yon ti pale m de Boulard. Boulard, èske yo gen anpil jaden? Kisa yo fè kòm aktivite ekonomik nan zòn Boulard? Boulard, yo plante anpil diri. Anpil diri, sa vle di gen dlo, gen marekaj. Gen marekaj. Plante mayi. Mayi. Yo tounen plante mazonbèl. Mazonbèl. Yo tounen plante chou, pwawo, non. Non, yo pa plante pwawo. Ah, ok. Yo plante pwa kongo, yanm. Ok, ok, ok. Yo fè anpil. Enben gen lavi la. Anpil, anpil. Gen lavi Boulard. Èske se plenn li ye oubyen mòn? Li plenn, li plenn. Li plenn, ok, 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 ok. Men gen kanal tou pou, gen kanal pou irige? Non, non. Non, pa gen kanal. Ok. Men gen anpil marekaj, donk gen anpil dlo. Sa favorize diri. Ou fè jaden diri tou? Wi, wi. Ki tip de diri ou plante? Bon, ki kalite diri? Diri 7 mwa. Ah, 7 mwa, ok, ok. Sa vle di yo rele l diri peyi. Ban m de ti videyo 30 segonn. Donk, kòm m di nou, mwen nan mache Kanperen, kote ke m ap fè yon vizit. M te vizite, m wè bèl bèf, m wè bèf ki gen pri 50 mil dola, sa gen 40 dola. Mwen wè tou bèf vin chè. Bèl bèf, bèl bèf. Touye. Donk, nou, nou nan mache bèf la. M te pote videyo sa pou nou. Toujou vini, vin chèche de videyo ki enteresan sou Kanperen pou m kapab pataje avèk nou. Fè nou viv Kanperen de lwen, paske m konnen nou gen anpil nostalji. Nou ta renmen la, nou ta renmen nan mache a ki achte, men malerezman, nou pa gen posibilite a. Donk, m envite nou a gade anpil, a pataje videyo yo, a kòmante l, a renmen videyo yo, kontni yo. Donk, se pou nou ke mwen fè l. Se pou nou ke m kreye videyo sa yo. M ap di nou mèsi anpil. Epi, 31 desanm, m ap fè yon pase ankò. M ap fè yon pase nan mache a, vin tcheke mache a. Vin gade kòman sa ye ankò. Kòman sa ye. Paske maten an, kòm m di nou, te gen anpil, anpil bèf. Te gen anpil, anpil bèf maten an. Men anpil moun deja achte, anpil eskwad deja achte pou y ale òganize yo 31 desanm, pou yo kapab lanse yo nan kesyon kòltiz, nan kesyon mityalite, nan kesyon konvivyalite. Donk, mèsi, mèsi. Toujou rete konekte avèk mwen. E sa fè m anpil, anpil plezi ke m wè ke anpil nan nou ap mache avèk chanèl mwen an, ap mache avèk chèn YouTube mwen an. Donk, nan ti vizit mwen, m te pale avèk yon mesye, ki mesye Luc Sama li menm, ki se nan kesyon vant e acha kabrit. Misye te fè yon bon ti pale avèk mwen. Epi, peyi Dayiti, jan n panse l fini a, l pa fini nèt. Kenbe fèm, pa moli. Donk, se Pierry, sèvitè pa nou an. Non chanèl mwen ankò se Pierry Jean Haiti Environment Development. Pa bliye, antre an kontak avèk mwen sou nimewo sa 48. Mesye Yvon, se youn nan gwo, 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 gwo gason m genyen nan elvaj nan kominote a. M salye w wi. Dakò, m kontan wè w. Dakò, kenbe fèm. Dakò. Donk se konsa sa ye. Epi, toujou mache avèk chanèl mwen an. Pèmèt ke m ogmante nan abòne, gade yo, videyo m yo se enpòtan, sa n ap stimile m, sisite m kreye plis kontni ki enteresan pou nou. Donk mèsi a kameramann mwen ke m vin tonbe sou li nan mache a, se yon ansyen elèv mwen ki fè sa trè trè byen. Mèsi anpil, mèsi, mèsi bokou. Epi m ap vini avèk lòt videyo pou nou nan jou k ap vini yo pou mete nou an koneksyon avèk komin sa ke nou renmen anpil la ki se Kanperen. Mèsi. 50 mil. Bon, Luxama. Wi. Se, sa vle di ou konn vin nan mache ak anpil kabrit? Wi, anpil, anpil. Anpil, anpil kabrit. Men, maten an m te wè anpil bèf. M wè mache a gentan vid. Èske se vann yo vann yo? Mache bèf la ta sipoze pi cho wi. 50 mil dola li gen ladan bèf sa. Li gen 50 mil dola men mesye Alva e nan menm domèn nou ye, nan domèn sa li menm e moun k ap 37 mil dola yo bay pou li, si moun nan bay 40 mil dola y ap bay. Kòman ou wè mache bèf la? Li bèf yo, bèf chè kounya? Bon, depi e bèf pou eskwad la, mache chè. Ok, ok, ok. Paske ou konnen kounya, tout gwo bèf yo pa tèlman vann, men se bèf ki kòmsi la ki manke, ki ki piti. Ok. Kòm m te ka di mazora. E reyalizatè, kameramann mwen, yon zoom sou yon bèf konsa. Kounya la, m panse ke w nan kò l, ti yon bèf konsa, konbyen l kapab gen ladan? Bon, bèf sa, yo p ap ba w li pou 15 non. Yo p ap ba w li pou 15 mil? Non. Ok, ok, ok. Sa vle di l kapab gen yon 16.5, yon 16, 16.5, 17. Vwala. Paske m wè l byen plen, l byen anfòm. Li byen anfòm. Sa fè w wè sa kanpe la toujou, se paske li mechan. Ah, li mechan. Li mechan anpil. Sa vle di ke moun yo pè achte l? Yo pè achte l. Ok, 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 ok. Donk se byen, kòm m di nou, ansanm avèk nou, m ap vizite mache Kanperen, ki se jodi a, nou konnen se yon mache ki trè trè enpòtan, se dènye vandredi nan mwa desanm nan, espesyalman, m pèmèt nou fè yon vizit nan mache bèf la. Poukisa? Nou konnen ke 31 desanm se pral moman kòltiz, anpil moun vin achte bèf, gen moun ki nan mityèl, moun ki nan eskwad, yo vin achte bèf pou yo kapab ale tiye nan kòltiz. Donk se la rezon pou lakèl mwen nan mache sa. E m pwofite fè nou fè yon vizit, sitou pou moun ki o nivo dyaspora a. M konnen nou gen anpil nostalji de Ayiti. Nou gen anpil nostalji de Kanperen. Nou ta renmen vin pase fèt fen dane an fanmi, vin ouvri kay lakay nou pou nou viv, men sitiyasyon peyi a, ensekirite bloke nou nan peyi etranje e m konnen nou nan fredi. Donk videyo sa se pou nou, nou menm ki lwen peyi Dayiti, nou menm ki lwen Kanperen, mwen voye e videyo sa pou nou, pou m montre nou ke gen anpil nan Kanperen, gen anpil nan moun k ap panse ak nou, ki rete konekte avèk nou. E m tou rankontre avèk frè sa a, ki se frè Luxama, li menm, li nan domèn, m kapab di biznis li se achte kabrit revann. Jodi a, li te vin avèk 3 kabrit, se youn ki vann sèlman. M ap gade bèl mal kabrit sa, kòm m te di w, se pou li, li an vant. Donk, pri l mande pou li, se 4.5, 4500 dola. Men, nan dènye pri l di m, li p ap vann li pi piti ke, e m kapab di, 3600 dola. Donk mete vyann kabrit nan asyèt kounya a, se pa yon bagay ki fasil. Se sa k fè m envite nou, nou menm ki lwen peyi Dayiti, nou gen anpil tè, se envesti nan elvaj. Envesti nan elvaj, nou envesti nan agrikilti. Paske gen anpil dyaspora yo kòmanse, yo konn sa li, sa m kòmanse. Nèg yo lòt bò. Gen nèg m konnen chak fen mwa l achte yon bèf wi. Anpil, anpil. Wi, chak fen mwa l voye achte yon bèf. Wi. Wi. Bon, gen anpil, gen anpil bò lakay la, yo pa konn, yo pa ret tann, yo pa ret tann mwa. Ok. Yo pa ret tann mwa. Ok. Premye semèn la, yo voye achte bèf. Ok, yo achte bèf pou yo gen fèm yo. Wi. Donk moun sa yo, donk, lè y ap vini la, lè yo pa konnen mesye sa yo p ap bay tout tan yo Ozetazini, yo p ap bay tout tan yo Kanada, lè yo vini pou yo vin kontinye fè, m kapab di dènye tan yo, lè sa yo gen fèm yo k ap ba yo, gen bèf k ap ba yo lèt, yo gen kabrit pou yo manje, yo gen poul pou yo manje, yo gen ze pou yo manje, yo kòmanse prepare retou yo, prepare, m kapab di, retrèt yo an Ayiti. Donk se trè trè byen. Donk Luxama, wi, wi. Wi. Mwen, m ta renmen peyi a chanje. M ta renmen peyi a chanje paske nan tan lontan lè m te konn vin vann bèt la, e si m ta vin vann yon 4, 5 bèt, 6 bèt yo, petèt m ka tounen ak youn, men gen de lè m tounen ak tout, gen de lè m vann tout. Ok, ok. Wi, men m ta renmen yon lòt chanjman nan peyi a. Bon, Luxama, Wi, wi. Ki epòk kabrit la pi chè? Kòmsi kabrit la, sa vle di ke vant lan non sèlman li cho, gen anpil demann, ki epòk? 24 desanm. 24 desanm. Men sa k pase ke kounye a la, ke kabrit la, e vant lan yon ti jan lan, èske se dyaspora k pa antre? Pa gen dyaspora antre paske ou konnen bandi yo bloke peyi a, bandi yo bloke peyi a. Men ki mesaj ou voye pou moun sa yo ki bloke peyi a? Ebyen, nèg sa yo ki bloke peyi a, bon, m ta swete yo pou yo ba peyi a yon souf. Ok. Paske nou tout se Ayisyen nou ye. Ok, ok. Nou ta renmen peyi a gen yon souf. Ok, ok. Leta, pou leta ta fè nèg yo ba peyi a yon souf. Ok, pou leta asime responsabilite l tou, nou bezwen stabilite, nou bezwen lapè pou peyi a kapab dekole. Donk se trè trè byen sa se mesaj ke Luxama ki se yon pakotiyè, se yon jèn gason ki nan biznis kabrit, li fè 2 mache, sa vle di li fè mache Ducis epi mache Kanperen kote l ap brase. Donk se byen, kontinye Luxama. Dan lavni m ta renmen wè w nan elvaj la tou. Èske si w ta jwenn yon moun ki ta ede w sou rezo a, ou pa ta kontan? Anpil, anpil, anpil. Si w ta jwenn yon moun ta ede w grandi biznis lan, vin gen plis kabrit k ap vann, Èske w pa ta renmen sa? Vwala, m ta renmen sa wi. Ok. Enben, ou ka toujou kite nimewo telefòn ou sou rezo, ou pa konn sa k ka pase. Bon, telefòn mwen pèdi. Ah, ok. Men fò w gen yon telefòn, monchè. Ou pa ka nan biznis ou pa gen yon telefòn, nèg mwen. Non, li pa pèdi lontan, non. Ah, ok. Ou konnen bagay yo pa osi fasil. Wow, gade yon towo. Fè yon zoom sou towo sa pou mwen. Gade yon towo bèf nan mache a, mesye. Konbyen kòb towo sa ka gen ladan? Bon, towo sa. Konbyen kòb towo sa ka gen ladan? Towo sa ka, bon, towo sa, li gen kòb ladan l, wi. Yo pa ba, e bèf ki ka rive nan 40 mil dola. 40 mil dola, e pa yon ti towo, mesye. Oh, 40 mil. Towo a towo. Wi, anpil, anpil. Towo a towo, man. Anpil. Ya. Men wi. On bèl towo li ye. Men wi. Nan ki zòn towo sa ka soti? Bon, jan mwen ye la, m pa konn, li ka sot Kare, men jan mwen ye la, se nèg Achille k achte l. Ah, nèg Achille k achte l. Ya. Achille li menm, se sou Tòbèk li ye? Wi, wi. Se sou Tòbèk. Sou zòn Tòbèk. Donk se sou Tòbèk li ye. Sou komin Tòbèk. Ok. Donk se nan mache Kanperen m ye, nan mache kote k vann bèf, sitou jodi a, nou konnen se fen dane, 31 desanm ann Ayiti, kote moun yo pral kòmanse touye bèf, paske nou konnen anpil eskwad moun ki nan kòltiz, yo mete ansanm nan espri de mityalite, de konvivyalite, pou yo kapab tiye bèf ansanm, pou kapab separe. Donk se konsa nòmalman sa ye. M te vin gade, foure je w gade, e m te vin pèmèt ou tou, ou menm ki sou rezo a, vizite ansanm avèk mwen mache Kanperen, sitou mache bèf la. Kote ke m t ap fè yon ti koze avèk mesye Luxama, ki se yon pakotiyè, ki nan kesyon, m kapab di, vant, acha e vant kabrit, ke m t ap fè yon ti pale avèk li, ki soti, sitwayen sa li menm, ki soti nan zòn E Tòbèk, katye ankò, Luxama? Boulard. Boulard. Se nan zòn Boulard ke l soti, dakò. Nan zòn Boulard. Fè yon ti pale m de Boulard. Boulard, èske yo gen anpil jaden? Kisa yo fè kòm aktivite ekonomik nan zòn Boulard? Boulard, yo plante anpil diri. Anpil diri, sa vle di gen dlo, gen marekaj. Gen marekaj. Plante mayi. Mayi. Yo tounen plante mazonbèl. Mazonbèl. Yo tounen plante chou, pwawo, non. Non, yo pa plante pwawo. Ah, ok. Yo plante pwa kongo, yanm. Ok, ok, ok. Yo fè anpil. Enben gen lavi la. Anpil, anpil. Gen lavi Boula. Èske se plenn li ye oubyen mòn? Li plenn, li plenn. Li plenn, ok, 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 ok. Men gen kanal tou pou, gen kanal pou irige? Non, non. Non, pa gen kanal. Ok. Men gen anpil marekaj, donk gen anpil dlo. Sa favorize diri. Ou fè jaden diri tou? Wi, wi. Ki tip de diri ou plante? Bon, ki kalite diri? Diri 7 mwa. Ah, 7 mwa, ok, ok. Sa vle di yo rele l diri peyi. Ban m de ti videyo 30 segonn.